Gwo bonjou, gwo bonswa, sa depan de lè ke wap gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, ki se Bon Jan Nouvèl RD. Misyon nou se enfòme w, oryante w de tout sa kap pase an Repiblik Dominikèn ki konsène w antanke Ayisyen. Gran pwen nou pote pou ou nan videyo sa, sè ke gen yon Ayisyen ki pèdi lavi l aprè ke youn nan manb kò espesyalize fwontyè a te fin ba li yon bal nan lestomak li. Nou pral pale de sa ansanm avèk ou nan videyo a. Lòt enfòmasyon ke nou pote pou ou, yè madi a lapolis avèk plizyè ajan imigrasyon debake nan yon zòn Las Americas, kote ki gen plizyè fanmi ayisyen ki tap viv nan yon ti katye. Yo mete ayisyen sa yo deyò, yo kraze kay yo e yo kondwi yo yon kote pou sèvis imigrasyon an verifye si papye yo legal. E si toutfwa papye ayisyen sa yo pa ta legal, y ap depòte yo jodi mèkredi a. Men dèske li gentan fè yon lè ki vrèman avanse, si gen youn nan ayisyen sa yo ki pa t legal, yo depòte yo jodi mèkredi a. Rete la paske nou pral pale w sou dosye sa ansanm avèk ou osi. E nou pral ba ou tout ti detay sou sijè a ke nou te di w nan kòmansman videyo a de ayisyen sa ki pèdi lavi l. N a tou fè yon ti kout pye sou depòtasyon an ki pa jann sispann, paske ajan imigrasyon yo nan lari, ou sipoze fè anpil pridans pou yo pa mete lapat sou ou, paske chanèl Bon Jan Nouvèl la pa t ap kontan si imigrasyon ta mete lapat sou ou. Pran ti chèz ba w chita, nou pral esplike w. Yon lòt fwa ankò nou salye ou e nou di w byenveni sou chanèl pa w la ki se Bon Jan Nouvèl RD. Jan ke nou toujou fè l, n ap remèsye chak grenn moun ki toujou kite yon like pou nou anba videyo nou yo. E n ap voye yon lòt remèsiman trè espesyal a chak grenn moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki kwaze nou pou la premye fwa, m ap mande w pou w abòne si w poko fè sa. Epi, aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvo videyo. Byen anvan menm ke nou rantre nan sa ki konsène videyo a, n ap fè w konnen ke majistra Dajabón nan mete Luis Abinader nan gwo cho, nan gwo pwoblèm ansanm avèk Ayisyen yo, aprè ke li te gen yon voice ki pran lari. Ta sanble fwontyè a li menm li pap janm ouvri jiska ane 2021 an. Nou fè yon videyo ak tout detay sou sijè a, nou poste l sou lòt chanèl nou an ki se Clomedia. N ap envite w al gade l paske se vrèman enpòtan. E si w se yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, videyo a li konsène w anpil. Nou kite link lan pou nou nan deskripsyon videyo a avèk nan premye kòmantè a pou w al gade l. Alò, bourik chaje pa kanpe, n ap antre dirèkteman nan enfòmasyon ke nou pote pou ou nan videyo a. Premye pwen an se Ayisyen ki mouri anba bal ajan sekirite fwontyè a. Yo idantifye Ayisyen sa sou non Edson Jacques. Daprè sa sekirite fwontyè yo fè konnen, Ayisyen an te sou yon moto, li t ap kouri ak yon vitès enfòmèl. E yo te mande Ayisyen sa pou li te kapab kanpe pou yo te idantifye li. Li te apwoche. Pandan menm sekirite a t ap pale, alò, sekirite a rele Hernandez. Daprè sa ke yo rapòte, Ayisyen an te fonse sou li. Li chire inifòm ki te sou sekirite a e li frape sekirite a atè. E pandan tan sa sekirite a te gen yon zam nan senti l, li oblije bay Ayisyen an yon katouch nan lestomak li, jiskaske li arive retire lavi ayisyen an. Sa se sa yo fè konnen. Nou deja konnen y ap toujou chache yon pawòl pou yo defann. Wa kite yon kòmantè pou nou pou di nou kisa ou panse sou dosye sa. Èske se yon revanj yo tire dèske te genyen plizyè ayisyen ki te bat 2 militè dominiken? M ap tann repons tout moun. Epitou rete branche sou chanèl la paske nou pral ba ou tout ti detay sou ayisyen yo te mete deyò nan yon katye nan zòn Las Americas. Videyo sa ap konsène tout ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la pou lè nou lage videyo a pou ka se premye moun ki konnen l. Pa bliye, yo mete ayisyen sa yo nan imigrasyon pou yo te verifye papye yo pou yo te kapab depòte yo Ayiti. Se tout enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou jodi a sou chanèl la. Bye bye tout moun. Konnen ke nou enpòtan anpil pou chanèl la. Anpil, anpil mèsi. N ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl la ki se Bon Jan Nouvèl RD. M ale.